M ta renmen pou tout moun viv alèz Senyè papa. Mwen ta renmen Senyè pou tout moun gon dwa nan peyi yo e pou y ap fè sa yo vle, pou yo dòmi kote yo vle, pou yo manje kote yo vle, pou yo pale jan yo vle. Ou rive nan yon peyi, ou pa ka pale, ou pa ka di anyen, ou menm ki ka di yon mo a, yo touye w. Si yo te ka touye m, yo ta touye m deja. Senyè, m di w mèsi dèske w rele m, ou di m renonse a tou, men swiv ou papa. O Senyè papa, mwen konnen menm si m mouri Ayiti, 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 yon pitit mwen li gen pou l pale pou peyi a, yon pitit mwen li gen pou l ranje peyi a. O Letènèl bon mwen tout plan, li bon m tout aksè, e pou m pale nan peyi m, pou m ranje peyi m, mwen renmen peyi m, men m pa gen ponyèt long, se sa k fè jèn yo ap mouri konsa. E n a sonje, e n a sonje, E n a sonje sa ki te pase nan peyi Lejip, kote Farawon an pa t vle kite pèp la ale. Non, Farawon an pa t vle kite pèp la ale. Moyiz fè tou sa ke l te fè. Moyiz fè tout, Moyiz fè 10 mirak. Men se sou 10 la, tout premye pitit gason, moun ki te fèt nan peyi Lejip yo, se lè sa a yo te chwazi kite pèp la ale. A tout yo kite pèp la ale, men al swiv yo nan Lamè Wouj. Enben, le cha de Farawon, le chariot de Pharaon, o, m p ap ba w manti, li te angloudi. Papa men m kouche sou vant mwen la Senyè m ap pale avè w Bondye. M gen moun ki mouri deja an Ayiti. Wi m gen moun ki mouri deja an Ayiti Senyè mwen di w mèsi dèske w pran m jan m ye a. Gen anpil dyaspora ki pa ka vin nan peyi a. Yo depòte. Wi yo gen azil politik kiyès ki ba yo l bandi ki ba yo l. Yo gen azil politik bandi bay. M konn se leta ki bay azil politik. Men kounye a se bandi ki bay azil politik. Senyè. M gen kouray, m gen fòs, m gen sante pou m ede peyi m, men malerezman m pa kapab. Non, m pa kapab, m pa kapab, leta pa tande. Mwen twò raz pou yo tande, men nan Jezi m son gwo gason. Kote Letènèl te pale avèk mwen, li t ap di mwen, di yo bouche tout antre yo. Pa t ap gen tout moun sa yo mouri nan Kwadèmisyon. Pa t ap gen tout moun sa yo mouri 100 tou. Dèfwa se inosan k ap pase pou koupab. Men Senyè, ou konn tout bagay. Ou konn tout bagay. Papa, m ap mande w, Bondye Papa, wi, ou te fè tout premye pitit yo mouri nan peyi Lejip. Ebyen, sa ke m pral di jodi a, m ap vin di w, Senyè, tout manman pitit, mare vant, tout premye pitit gason ou genyen k ap fè sa k pa bon, ebyen, tout pral mouri nan peyi a. E yo tanmen mouri paske y ap fè sa k pa bon. Bondye pa dakò moun frape lesoma yo devan l. Men Senyè, m ap mande w Bondye, m konnen Senyè Papa, se ou menm ki gen tout pouvwa. Wi Senyè, m konnen m pa bon. Mwen konnen Senyè m son chè, m son imen, men akòz pitit la te vin mouri sou le bwa di kalvè, o pou nou, mwen konnen Senyè, ou se wa dè wa, ou se le chèf dè chèf, ou se towo dè towo, pa gen towo pase w, men pa gen moun ki ka ba w defi. O kote Senyè, ou te di m kite peyi kote mwen ye a, o 6 fevriye, ou te di se la ke ou pral ban m revelasyon an, men ou pa t kite m antre depi le 7, men ou pa t kite m antre le 6 non, ou te fè m antre 7 fevriye. Papa. M ap di w, ou menm k ap gad videyo sa, ou menm ki anba live lan, m te byen nan chè, men nan nanm mwen te mal. Men Letènèl te wè kè m, Letènèl te wè sante m nan dezan edmi sa e ke m te chwazi, o Senyè, tranpe men m nan fè Ayiti mal. Li gen 7 mwa li te retire. Kote se 7 mwa de maladi, kote Letènèl te rele m, Bondye. Enben la, mwen te al nan yon lagè, enben mwen menm, menm jan avèk apot Pòl, o Senyè, kote apot Pòl te pran liy sou wout de Damas pou l al pèsekite kretyen yo, men Letènèl te frape pye l sou lawout de Damas, li te di a apot Pòl, Pourquoi tu persécutes? Poukisa w pèsekite m konsa? Paske apot Pòl te temwen nan tiye Kris la. Etyèn, nan tiye Etyèn. Apot Pòl te temwen nan tiye Etyèn. Wi, l te temwen. Apre li fin sot nan tiye Etyèn, apre apot Pòl chwazi pou l al frape kretyen sou lawout de Damas. La sou lawout de Damas, epi sa ki vin pase, Letènèl frape l, li avèk li de zye. Ebyen, w a konpare zye pa m nan, ebyen, sou lawout de lasè, m ta pral pèsekite yon nonm ki te kanpe pou Kwadèboukè. Ebyen, Letènèl te frape m, li te jete m atè, e l te fè m pèdi yon zye m. La a te gen anpil tristès. Sa t genyen, o wi, o gwo towo a tonbe, Bondye te lage m atè. Men Letènèl te lage m atè, li te fè m resevwa anpil bal. Yes, nenpòt 64 katouch nan men yon depòte. Men, Bondye fè Bondye te fè pye m kase. Li te fè ponyèt mwen kase. E li te fè zye m pete. Papa m ap mande w Bondye pou delivre peyi Dayiti. Wi m renmen peyi Dayiti kankou 2 pitit fi m yo. Wi m renmen peyi Dayiti kankou pitit gason mwen adopte a m renmen l anpil wi m renmen peyi Dayiti. Mwen renmen peyi Dayiti. Bondye papa m ap mande w pou delivre pèp ou a. Mwen gen kouray wi mwen gen sante si m te nan lapolis m te gen sante mwen menm sèlman pou m te ba tout pèp mwen an jistis yes paske w ban m pouvwa pou sa men e pa wout sa w te chwazi pou mwen e pa chemen lapolis ou te chwazi pou mwen men se chemen sa ou te chwazi pou mwen kote m vin nan yon peyi pou m vin konn revelasyon pèp la. Bondye papa map mande w senyè pou delivre peyi dayiti pou ba li yon chans yes pou ba li yon chans enben jodia m vin la m pa vin pale de bandi nan m pa vin pale de gang nan lè bagay sa yo gen lè yo wi apot pòl te antre nan tiye etyèn apre l te resevwa yon lèt nan sinagòg kote l te ye a pou l al lapide kretyen nan wout de Damas. Enben, sa k te vin pase, Letènèl te frape apot Pòl o fon di kè, o fon di zye. Enben, apot Pòl, e lè l te rele, Pòl, Pòl, pourquoi tu persécutes? Poukisa w pèsekite m konsa? Apot Pòl te mande, Kiyès sa? E l te di, Se mwen menm, Kris la menm k ap pale avè w. Enben, antre nan la, leve, antre nan lavil la, se la y a di w sa m a di w. Alelouya. Enben, Bondye te pale avèk Ananyas. Bondye te pale avèk Ananyas. Li te di Ananyas konsa, alelouya, alelouya. Bondye t ap pale avèk Ananyas. Li te di Ananyas konsa, ale, ale pran wout dwat la pou w antre nan lavil la. E w ap jwenn yon sèten de Pòl, mande pou li. Enben, se la ou pral priye a nonm sa, ou pral fè l wè. La, Ananyas di, Non, mèt, nou rekonèt nonm sa a resevwa lèt pou vin lapide nou isi. Ou ka rekonèt ki mizè nonm sa ap fè moun Jerizalèm yo pase avèk moun an Jide yo, tout moun, tout kote l pase, l ap touye kretyen. Se moun k ap site non l ap touye sèlman. Bondye te di, Non, m gintan pran nonm sa a, Ananyas. Gade Ananyas, m p ap fè kou Ananyas mwen menm. M ap priye pou Ayiti. Bondye, m mande w padon dèske m nan moman konsekrasyon, men se ou menm ki di m konsa si m pa priye pou Ayiti, ke m p ap dòmi. Senyè, kote Ananyas te ale, li te al priye pou Sòl, kote Jezi Kris te di Ananyas konsa, enben, ou mèt ale priye, nonm sa, li pral plede pou mwen an Jide, an Samari, jis ekstremite de latè. O Senyè, m ap mande w, Bondye, pou ban m yon kè endispansab, e pou m mande chak grenn moun ke m te fè mal, e pou m mande yo padon. E Senyè, m ap mande w pou peye yo pou mwen. Bondye, m konnen m pa gen ase de lajan, Senyè. O Senyè, pou m ta peye, men ou konnen tout bagay. Senyè, ou konnen tout bagay. Ou konnen rezon yo, ou konn kalamite yo, ou konnen pwoblèm yo. Lè yon nonm fè yon mal, mal sa ekri pandan 1000 jenerasyon. E m ap mande w, Senyè Papa, pou chire ak de nesans mal sa nan lavi m, Senyè. M ap mande w, Bondye, pou, gade, pou pase kreyon, o Senyè, pou pase gòm ou, Senyè, o pou retire mal sa yo m te fè yo, Bondye. E m konnen m pale ase pou peyi Dayiti ta rive kote l vle rive a. Men, elas, nou pa gen sekirite. Kote m pale, mwen di konsa, wi, m di men plan an, sa k pase lapolis, sa k pase. Ou gen rann kont ou a Letènèl, e ou gen rann kont ou tou lapolis, ou gen rann kont ou lapolis avèk Bondye, paske m te pale ou, lapolis, mwen te pale ou, mwen te di ou konsa, bouche tout ti tras wout yo, bouche tout ti tras wout yo. Si w te bouche ti tras wout yo, sa pa t ap pase konsa. Pa t ap gen moun Kwadèmisyon t ap mouri konsa. Pa t ap gen moun Santo t ap mouri konsa. Paske m te di w bouche wout Kafou Nouyòk la. M te di w bouche wout Bedè a. M te di w bouche wout Bèlantònde a. M te pale avè w. M ba w tout modòd bandi Ayiti. Gade bandi m di w, o non de Jezi de Nazarèt, mwen vin pale avè w jodi a la. M di w se pa wout Bondye. Gade m pwofetize sou ou ke pouvwa w fini. E sa k fè w ap bat kò w konsa, e ou konnen pouvwa w fini, ou konnen pouvwa w fini, ou konnen pouvwa w fini. Si pouvwa w pa t fini, ou ta pe bouch mwen deja. Si pouvwa w pa t fini, ou ta pe bouch mwen deja. E m ap rele dife nan kan an, dife nan kan an. Se pou tout sa k pa vle repanti yo. E m ap mande pou le san de Jezi manyen yo, pou le san de Jezi manyen yo. Papa, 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 oh pitye. God is good. Oh, ay Dios mío. Senyè papa, delivre peyi Dayiti. Ba peyi Dayiti yon chans. Alò m wè sa m te ka fè pou peyi Dayiti men elas nou ka konprann yon ti egare, yon ti nèg sòt, yon ti enbete, yon ti David, mwen te nan raje, men si manman m te fè m nan vil, manman m te mete m lekòl, si manman m te gen lajan pou m te lekòl, si papa m te gen lajan pou m te lekòl, se pa direksyon sa m t ap pran, se pa direksyon gang ke m te pran m t ap pran, non se pa t sa m t ap pran. Paske m t ap leve, m t ap jwenn mwen avèk tout edikasyon mwen. E si manman m te gen lajan l t ap vann pou m te ka manje yon ti mamit diri pa jou, se pa direksyon sa m t ap pran. Ou si papa m te toujou sou vye bwa machin li an, se pa menm direksyon sa m t ap pran. Paske tout tan vye machin papa m nan te la, m pa t janm, wi, m pa t janm antre nan gang. Tout tan vye moto m te anba dèyè m, mwen pa t janm te antre nan gang. Men lavi di te pase, m pa t wè yo. Enben, m pa t janm wè yon tras ki se tras sa a pou m te pran, men m te kenbe anpil pou m pa t pran. Kote yon bagay te genlè pòt prèske dizan lakay, kote bagay sa te gen prèske dizan, m te fè uitan m ap pran je gade, m te fè uitan m ap pran je gade, men se sou de ane a, o, se sou de ane a, se sou de ane a pou laj mwen ta pral moute, o Senyè, pou m te vin gen pitit, se la m ta pral konn kalamite, m ta pral konn pwoblèm, se la m ta pral atake pwoblèm. Kote m ta pral atake pwoblèm, pitit pa ka bwè lèt, pitit ap rele, imilyasyon, imilyasyon madanm, imilyasyon fanmi fanm, imilyasyon fanmi pa m, imilyasyon zanmi, kote w te konn wè, menm moun ou konn bay manje a, se menm moun sa k ap di w l ka pou ret avè l, epi w wè de ponyèt ou la, o Letènèl, mwen di w mèsi Senyè, dèske se fòmasyon sa w te mennen m al pran, e pou m te fè Leta wè rèv la, men Leta pa janm wè rèv la. E Letènèl, m konnen w gen pou manyen tout, m konnen w gen pou manyen tout. Yo gen pou yo wè nouvèl Ayiti a. Wi, yo gen pou yo wè l. Yo gen pou yo wè l, yo gen pou yo wè l, yo gen pou yo wè l. Ou ka konprann mwen gen peyi m pa ka viv ladan l. Wi, Ayiti, Ayiti se peyi pa m ou ye. Chak moun ki gen yon ti bout tè Ayiti, ou gen pou al reklame l yon jou. Chak moun yo te fè w mal Ayiti, ou gen pou jwenn jistis. E moun k ap ba w jistis la, se yon sèten de apot Pòl l ap ye. O, si nou pa aksepte m chire Bib la. Si nou pa asepte m chire Bib la, si nou pa aksepte apot Pòl chire Bib la, Letènèl di m di nou chire Bib la. Nou deja konprann sa yon nèg te premye chèf yon baz, li te gen tout privilèj pou l te rete, paske l te gen anpil sòlda ki te sou zòd li. Wi, se vre m pa twò. Anpil tristès se la pou Bondye ta pral moutre m kalamite yon kretyen. Grenn zye sa nou wè t pete a Bondye di m se pou konn doulè moun zye pete yo lè m mete w kote m pral mete w la. Ponyèt kase al di pou konn doulè moun ponyèt kase yo lè m pral mete w kote m pral mete w la. Alelouya wi li pye kase pou konn doulè moun o pou konn doulè moun kote m pral mete w la pou konn doulè moun endikape yo. Alelouya, Letènèl t ap di m konsa, m ap pale avè w, frè David, ebyen, kay ou a wè nèg 400 mawozo boule a, se pou konn doulè moun kay boule. E m ap di w, Letènèl gen pou l ban m bèl kay, Letènèl gen pou m, gade, pou li bay fanmi madanm mwen yon pi bèl manman, li gen pou l bay yon pi bèl frè, paske nan moman m ap pale avè w la la, m pa janm konn wout manman fè. O, yo te boule frè l la tou vivan devan pèp la. Men manman n menm li pa janm konn kot manman n fè. Men m konn Bondye pisan. Tout fanmi pa m gaye nan bra. Alelouya. Tout fanmi pa m gaye gaye nan bra. Yo nan mizè. O yo nan mizè. Bondye m konnen w kapab. O Bondye m konnen w kapab. Alèd dè fanmi m. Bandi lage alèd dè fanmi m pou yo tiye tout. Men m pa ka fè anyen pou Ayiti Senyè. Sa ap fè m mal. Paske mwen m wè m gon leta ki soud, m wè m gon leta pye atè, lè w pale a leta, leta pa tande, Sentespri nan mwen an pale a leta, men leta pa tande, Senyè papa. Senyè, m pa konn kòman oken fanmi m ap manje, m pa konn kòman oken fanmi m ap bwè, jan m renmen fanmi m. Se wout sa a Bondye yo te vle m pran. E wout sa w te vle m pran, papa. E wout sa w te vle m pran, wi, Jezi. Di w mèsi pou wout la w te vle m pran, Senyè. Wi, se vre, m pa t gen pwoblèm nan zòn mwen an, men tout moun te renmen m nan zòn mwen. Men, ou di m pran yon wout. Se ou menm k ap apòte m revelasyon an, Bondye Papa m konnen w pisan, Senyè. Ou di m pran yon wout. Se m resevwa kalamite, m resevwa pwoblèm, m aksepte rete, Papa. M konnen se ou, Bondye Papa, m pa konn jwèt manman m ye, Jezi. Alèd, Bondye! Konnen mizè, konnen konnen mizè, Senyè! Woy, Bondye, Papa, wi, Senyè, konnen mizè, Senyè, konnen mizè, wi. Konnen mizè, wi, Papa. Konnen mizè, wi, Senyè. Konnen mizè, wi, Senyè. E pa pwòp mwen menm, Bondye, Papa, se ou ki moutre m chemen an. Ou di m swiv ou nan chemen an, m ap swiv ou nan chemen an, men pwoblèm yo, Bondye papa, tout ti frè m, tout sè m, tout frè m, pa konn koze a, Bondye, oh Jezi papa, oh Jezi papa, gade bò k ap fè dèyè m, gade bò k ap fè, gade bò, gade bò k ap fè dèyè mwen, gade bò k ap fè dèyè mwen, men se ou menm ki te pase. Alelouya mèsi Bondye m pap fè lach non m pa fè lach map kriye pou tout fanmi mwen renmen map kriye pou tout frè mwen renmen map kriye pou tout sè mwen renmen e pa pwòp mwen menm non e pa pwòp mwen menm non Jezi. Kote yo konn ap rele m, yo konn ap di m, Trache a di pou yo, men lè m pa pale m santi se tèt mwen k ap ekate. Kounye a Bondye, se ou menm ki te sove m. M konnen ou menm ki wa, Bondye Papa. W a met bri nan bouch bandi sa yo, Senyè. W a met bri nan bouch bandi sa yo, Senyè. M te ka tire revanj pou yo, men ou di non, jistis ou pa nan revanj. Ou di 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 jistis ou pa nan revanj. Jan w konnen mwen menm fanmi m. Jan w konnen mwen. Bondye, sa mwen fè? Papa, papa, woy, papa, tout fanmi m nan pwoblèm. Se ou menm ki te di m fè wout la, se ou te di m fè wout la, m pa konn ki wout m ta pral pran. Se ou te di m fè l, m te di w pa gen pyès, ou di m wi, m mèt ale, men kounye a la fanmi mwen gen pwoblèm. Wi se vre, m konnen yo gen pwoblèm. M konnen ènmi an ka tiye yo vre, men Bondye pi gran. M konnen Letènèl pi gran. M konnen Bondye ap ede m priye. M konnen Bondye ap ban m fòs. Wi, m konnen Bondye ap ban m fòs. Letènèl w ap ban m fòs. Senyè, m konn sa. M konn sa. M konnen ki kalamite David te pase, ki valè moun Sayil te touye pou prèt la, nenpòt 85 moun. Wi, se vre, m konnen m gen moun mouri. Wi, papa, m konnen tout kalamite m yo, m konnen tout pwoblèm yo. W ap ban m fòs, m konnen w ap ban m kouraj, m konnen w ap ban m sante, m konnen w ap ban m fòs. M konnen w ap ban m fòs, m konnen w ap ban m kouraj, men Bondye papa, delivre yo, delivre Ayiti, delivre tout pèp ou a, delivre tout pèp ou a. M konnen moman delivrans lan rive, ou moutre m nouvèl Ayiti a, ou moutre m restorasyon Ayiti a. Wi se vre, wi m se jèn gason, wi m se jèn gason, ou konnen m te ka bay revanj, men ou di jistis ou pa nan revanj. M dakò ret anba titèl ou Senyè, men Bondye papa fè chwa w. Ou pran m jan m ye a, dakò aji pou mwen. Ou pran m jan m ye a, dakò aji pou mwen. Ou pran m jan m ye a, dakò aji pou mwen. Ke le sang de Jésus dife. Ke le sang de Jésus dife. Ke le sang de Jésus eklatman. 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 Ke le sang de Jésus eklatman total nan kò mechan. Ke le sang de Jésus etenn souf mechan. Ke le sang de Jésus eklatman total nan kan mechan. Ke pouvwa Bondye desann. Ke pouvwa Bondye desann. Enben, bandi kot jistis ou, bandi kot jistis ou, ou pa ka ba tèt ou jistis, se Letènèl ki wa, e Letènèl ki pou bay jistis. Enben, Bondye, mwen di w mèsi, Senyè, mwen di w mèsi, Senyè, e sa w te mande m mwen fè l, men pèp ou a, Senyè, men pèp ou a, Bondye, mwen pèp ou a, Senyè, men pèp ou a, Bondye, delivre m, Senyè, delivre m anba chenn peche, Senyè, mwen konnen w gentan lave m, Senyè, m konnen w gentan lave m, Senyè, ou di mwen la pou yon misyon trè espesyal, men m pa konn ki misyon, se ou menm ki konnen, e m p ap janm poze w kesyon. M p ap janm poze w kesyon, m konn se ou menm ki wa. Non, m p ap janm poze w kesyon. M p ap janm poze w kesyon, e ou menm ki wa. Mwen p ap janm poze w kesyon, se ou menm ki wa. Menm nan mitan dife a, de men mwen anlè, nan mitan gwo wòch yo, de men mwen anlè, ènmi an dèyè do m, ènmi an dèyè do tout pèp ayisyen, li prèt pou devore yo. Wi, ou te di sa. Ou pa sèvi nan tiye, ou pa sèvi nan kraze, men gen fòs, gen leta nou etabli dè lwa, e si w pa vle rete, m konnen w ap pèdi. Letènèl, delivre m. Senyè, tanpri, papa, fè mwen gras. Fè mwen gras. Fè m gras. Fè m gras wi Senyè. Fè m gras wi papa. Ke le sang de Jezi dife an anglobe tout mwen menm. Ke m tounen yon boul dife nan je mechan an. Mechan an fèt kare chache. O non de Jezi Kri de Nazarèt. W ap chache m ou p ap jwenn mwen o non de Jezi. Ebyen w ap chache fanmi m ou p ap jwenn yo o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ebyen mwen menm, mwen menm mwen m di sa deja. Mwen menm, mwen m mèt mouri pou Ayiti m pa gen pwoblèm. M mèt mouri pou misyon Bondye bon mwen an m pa gen pwoblèm. E lèzòm pa ka touye ni kò sa, ni chè sa. San Jezi, padon, san Jezi Kris pa vini. Mwen menm, kò sa, ti rès la la pou Jezi. Ti rès, ti dwèt sa, li la pou l tranpe nan bon bagay o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ti dwèt sa la pou tranpe nan bon bagay. Senyè, mwen di w mèsi, jan ke ou te sove chak moun ke m te sove yo, se konsa tou ou sove m tou. Mèsi, paske m te di w m pa gen pyès non, ou te di m ou mèt ale w ap pase. Enben kote m te pase dwat nan wout dwat, m pa t pase pa bra. lè m t ap vin nan peyi ke ou te di m ale a. M pa t pase pa gran chemen. M pa t pase pa bwa non. M pase nan gran chemen. M pase nan gran chemen. M pase nan je tout moun. Yo pa ka manyen moun Bondye chwazi a. Pou le 6 antre le 7. Oh, m fè anpil travay, men m pa gen leta. Senyè, m pa priye w antanke moun ki bon, ni ki merit nan konsekrasyon sa. Men m priye w nan non Pitit ou a ki gen tout pouvwa a. Amèn. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. E ke chak moun ki anba live lan, e ke yo met men yo sou direksyon. Yo met men yo sou direksyon, sou nenpòt direksyon, di dife anglobe frè David e ke l tounen yon boul dife nan je mechan an. E fò el mechan ap chache li yo ap ka wè l. O non de Jezi Kri de Nazarèt. E m ap lage dife nan kan dyab la. M ap lage dife nan kan dyab la. M ap lage dife nan kan dyab la. Ke tou sa ka fè sa k pa bon nan peyi Dayiti pou fè dyaspora pa ka antre. Ke anpil dyaspora t gen tè, ki gen kay. Yo pa ka dòmi ladan yo non vòlò pran yo, sourit ap dòmi ladan yo. E m kwè gon jou, gon jou l ap jou. M konnen pèp Izrayèl te tann 400 zan an. Pèp Izrayèl te tann 400 zan an. Mwen konnen, m bay lapolis plan pou tout bagay sa yo Ayiti. Lapolis pa itil anyen, li pa fè anyen. Men, m konnen Baton t bat chen blan, baton t bat chen nwa, se li menm k ap bat chen blan. Enben, Letènèl gen pou l fè yo wont. Letènèl gen pou l fè yo wont. Bondye gen pou l fè yo wont. Menm jan apot Pòl wè, te wè a, e se konsa Bondye fè m wè tou. E m konnen, Sayil te chache t ap touye David, men, Sayil pa t janm touye David. Li pa t janm ka touye David. M konnen depi mwa desanm Letènèl ban m yon misyon, men misyon an pa t ko fin akonpli. Fòk li te mete m chèf, premye chèf, e pou m te ka al batay, e pou yo te ka tande men sa m ap di. Ebyen, mwen menm, kounye a la, m se premye chèf an Jezikri. M se premye chèf an Jezikri. M konnen Letènèl gen pou l delivre peyi l la. E peyi a pa ret anpil tan ankò pou l delivre. Li pa ret anpil klendèy pou l delivre. Enben, ke tout moun ki te, ke tout moun ki aletranje yo, tanmen mare pakèt nou, tanmen fè malèt nou, tanmen fè bwat nou, pou nou vin manje ti kannanna nan peyi nou, pou nou vin manje ti mango nan peyi nou, pou nou manje ti labapen, ti lam veritab, ke Letènèl pral met dife, ke Letènèl pral met dife, ke Letènèl pral lave. A, m konnen, m konnen, m konnen, Letènèl pisan. M konnen menm jan m son vanyan sòlda, menm jan m son kapitèn lame de Jezikri. M konn se konsa tou Letènèl son kapitèn. Wi, Bondye m di w mèsi. Mèsi Senyè. Gen plis moun k ap viv deyò, andeyò peyi a pase moun k ap viv anndan peyi a. Se sa Bondye moutre m. Peyi a gen plis moun andeyò l k ap viv ke anndan. Bondye moutre m sa menm. O, m pa vin la pou m di non Bondye di. Gen twòp moun ap di Bondye di wi, men Sentespri a nan mwen. Tout sa m di gen rapò avèk Letènèl. Mwen di w mèsi. Mwen di w mèsi. Mwen pa priye w antanke moun ki bon. Mwen priye w antanke yon ansyen vòlè, Bondye padone. Mwen priye w antanke yon ansyen visye, Bondye padone. Mwen priye w antanke yon ansyen dwèt long menm jan avèk apot Pòl, yon ansyen kriminèl menm jan avèk apot Pòl, Bondye padone m. Se sa k fè m vin priye, paske Jezikri te mouri pou l te padone tout peche m yo. Wi, depi m aksepte pou m antre anba gras li, nan Matye 11, 28, depi m dakò, wi, depi m dakò pou m swiv kòmandman l yo, m konnen li menm la va delivre m. Paske, tout mizè sa m ap pase a, èske m te mande Bondye sa? Èske m te mande Bondye pou l te chwazi m antanke nonm? Non. Paske se wè m te wè m te rete, m pa t ka rete. Le 6, m te di Bondye, si se ou menm k ap retire m la, fè m wè kote w ap retire m nan, fè m yon siy. Enben la, m te wè yon lakansyèl ki te pase, lapli te pran vide. Gen anpil moun ka temwanye sa nan zòn mwen. Tè a te prèske tranble. Li te voye sèvitè l la chache m. Enben, mwen menm, m pa t rete. M te jete tout sa ki te sou mwen, epi m te ale toutouni. Menm jan m te antre nan bandi toutouni, se konsa m sot nan bandi toutouni. M pa soti avèk anyen. Non, gen prèv ke m pa soti avèk anyen, men m konnen tout prèv sa yo gen pou vini, pa gras Bondye. Non, non pa priye antanke moun ki bon, non. Men non, non pa priye antanke moun ki merit, non, jamè. Nou priye w poutèt Jezikri te vin mouri sou lebwa di Kalvè pou nou. Amèn. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Kòman nou ye, kòman nou ye? M fini wi. Bondye beni w, lapè Bondye avèk nou. E dòmi m pa t ka dòmi, paske tèt mwen te gen pwoblèm. M te gen anpil pwoblèm pou peyi a, paske Bondye li menm li te revele m pou m te priye pou peyi a. Paske m konnen moman konsekrasyon an gen pou fini. M konnen moman konsekrasyon an gen pou l fini. Ase menm kote m anonse konsekrasyon, èlmi an boure pye l nan Kwadèmisyon, èlmi an boure pye l nan tout peyi a, l ap ravaje. E m konnen Bondye gran. M konnen Bondye pa ban m lòd non pou m pale de kras èlmi. Bondye pa ban m lòd pou m pale de sa. Men gè sa a ou wè k ap fèt la la, gè sa a ou wè k ap fèt nan peyi a la, m konnen depi Bondye ta ban m lòd pou m pale, gè sa t ap kanpe nan silans li. Gè sa k ap fèt la, m konnen si Bondye te ban m bouch pou m fouye bouch nan dosye a, m konnen gè a t ap sispann. E m ap di w sa sensèman. M ap di w sa sensèman. P ap gen gè nan peyi a ankò. P ap gen gè nan peyi a ankò. Si yo pa ret silans, m konnen y ap mouri. E m konnen y ap mouri vre. Si yo pa repanti, m konnen y ap mouri. M konnen si ke m ta gen dwa pran rezo sosyo, m ap pale de bagay sa. M konnen. M konnen rapid vit. M konnen rapid vit gè sa t ap sispann demen maten. Yo konnen pa gras Bondye met nan mwen an, m se bouchon tout bandi nèt nan peyi a. Yo konnen sa. Men Bondye pa ban m pouvwa pou m pale. M p ap pale. Men m konn si Bondye ta ban m pouvwa, rapid vit, gè sa m konnen m t ap kloz. M konn si Bondye ta ban m pouvwa la, pou m ouvè bouch mwen, de gè sa k ap fèt nan peyi a, de gè sa k nan peyi a la, pil moun kite kay yo, yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Pil moun kite kay yo, yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Tout moun, pil inosan ap mouri nan peyi a. M konnen. M konnen. M konnen sa. M konnen. Bondye p ap kite yo pase. M konnen Bondye p ap kite yo pase. Bondye ap arete yo, ap inote yo, ap anre yo. E mwen m sove. Menm si m ta mouri aswè a, konnen m sove, tande. Menm si m ta mouri demen, si Dye vle, konnen m sove mwen menm. E m konnen Bondye gran. M konnen manje m pa manje a la, manje m pa ka manje a, m konnen. Moman konsekrasyon sa t tanmen an la, m konnen mwen, menm lè m wè manje a, m ta manje, m pa ka manje, men m konnen sa, sa pa pou lontan. E si peyi m te gen leta, m konn si peyi m te gen leta, m t ap di 2 mo, gè a t ap sispann. 2 mo sèlman m t ap di, gè a t ap sispann. 2 mo sèlman, wi. Big Boy, Kwadèmisyon, Santo, Kwadèboukè, Micho, e m konnen, depi m ta di 2 sèl grenn ti mo, 2 sèl grenn ti mo, li t ap sispann. M konnen Bondye pisan, Bondye reyèl. E mwen menm, m p ap janm mouri non. M ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. E m ap mouri nan lè Bondye vle l la. M ap mouri nan lè Bondye vle l la. M ap mouri nan lè Bondye vle l la. Pa janm panse frè David ap mouri non, non, jamè. E wi, m konnen tout bagay. M konnen Bondye. Bondye gran. Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran. Gè sa a wèt nan peyi a. M konnen Gen ajan. Lè m di le sang de Jésus biw. Lè m di le sang de Jésus mare yo. M konnen Bondye gran. Senyè, delivre moun ki pa vle fè sa ki pa bon yo. Delivre moun k ap fè sa k pa bon yo. Men m konnen si yo fè tèt di avè w, m konnen w ap frape yo. Wi. Aa! Letènèl fè yon gwo kou, wi. Bondye pisan, Bondye reyèl. Gon gran ajan, wi. Gon gran ajan. Ki bò, nan ki peyi ou ta pral achte bal sa la, o non de Jezi, non. Ou pa t ap ka al achte bal. Bon, frè David. Kote frè David ye, vòlò p ap pile sa. Kèlswa peyi m ye, vòlò pa ka antre ladan l, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Kèlswa peyi m ye. Kèlswa peyi m ye. Jèn 7 ti wòch mwen an ap fè yo mare vòlè, ap fè yo mare vòlè, ap fè yo tire vòlè, jèn 7 ti wòch nan non Jezi gen tout pouvwa. Ke mwen m gen pou m vin Ayiti. M gen pou m al Ayiti. M gen pou m al Ayiti. E m konnen depi bandi tande m Ayiti tout ap silans. E ni se pa nan gè m prale, ni m pa pral nan batay, ni m pa pral nan batay, ni m pa pral nan goumen. M konnen m ap souf pale. Konnen tout bandi ap sispann. Tout bandi nèt an jeneral. Tout bandi nèt an jeneral. Tout bandi nèt an jeneral. Tout bandi nèt an jeneral k ap gad grenn grenn je sa ki te pete a. E kounye a men Letènèl ouvè l ban mwen. Tout bandi nèt an jeneral, nèt an jeneral. M konnen k ap gade videyo sa. M konnen mesye, Bondye ban m yon misyon trè espesyal pou Ayiti. M pa konnen ki misyon l ye. E li menm, m ap tann Bondye. Men m konnen si ke nou ta tande m met m Ayiti, m mande jistis pou tout Ayisyen, m konnen nou t ap met kò nou yon kote. Nou t ap kouri lage zam yo nan lari peyi Dayiti. Nou t ap di men yo di frè David mande jistis pou tout Ayisyen. M konnen ni moun k ap fè sa k pa bon, ni moun ki p ap fè sa k pa bon nan peyi a, ni moun k ap fè sa k pa, m konnen sèl moun, sèl moun k ap fè sa k pa bon yo, m konnen sèl moun ki pa vòlè k ap renmen m. M konnen tout vòlè ap rayi m. Wi, m konnen n ap rayi m. Men o non de Jezi, m konnen o non de Jezi, nou p ap ka fè m anyen. Mwen konnen, si yon jou nou ta tande Letènèl plante m nan peyi Dayiti, tchoup atè, m konnen nou tout t ap voye zam nou jete nan lari. Jete nan lari, voye zam yo atè nan lari, pou, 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 m konnen nou t ap kite sa. Paske nou t ap konnen, mwen menm, an pèsòn, wi, Letènèl ta, Letènèl ta vle m, li ta nik leve m kote m kouche a la, li mete m tchoup kanp Ayiti. M ta di menm kanp Ayiti, m pran radyo m di menm Ayiti, Bondye plante m, Bondye leve m l al depoze m Ayiti, m di menm Ayiti tout, tout bandi m ta vle yon silans espesyal rapid vit pot zam yo ban mwen. M t ap gade m wè si nou pa t ap pote ban mwen. Alò moun anba rezo sosyo gen gen dwa pa konn kiyès k ap pale a. E se pitit Jezi a menm k ap pale. Se frè David k ap pale. Yon nonm Jezi fè anpil sakrifis, e pou l leve l kote l te ye, e pou l vin mete l la a. Nou ka konprann yon nonm pati. Nou ka konprann yon nonm pati. E l te gentan anonse men kòman l ap pati, e men kòman l pati wi. Bondye pase avè m. Bondye pa ta pa pase avè m. E gè sa k ap fèt la, m konnen e m gen kontwòl li. Bondye gen kontwòl li, Sentespri gen kontwòl gè a. E l te anonse gè a, li te pale de gè a. Men Bondye konn tout bagay. Bon, fanatik mwen, fanatik an Jezikri, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, se jis yon, se jis yon kout priyè e m t ap fè pou Ayiti. E Ayiti, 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 Ayiti Bondye beni w, Ayiti Bondye beni w, na va mande Bondye yon gran padon si ke n te priye Bondye. Kòm se li menm tout mande, w konprann pou nou priye a, men m respekte Bondye. Se sa l di m yo, se li menm. Amèn. Bondye beni nou e Bondye avè nou. Kòman nou ye m ale. Babay. Babay m ale. M ap priye a minwi. M ap priye wi. M. pa vin la pou nou pale de yon seri de bagay. M konn Ezayi chapit 6 sou lavi mwen. M pa vin la pou m pale, men m konnen m ta di 2 mo pou gè sa sispann byen rapid. 2 mo m t ap di gè a t ap sispann byen rapid. M t ap di 2 mo wi, gè a t ap sispann byen rapid. Men nou pa vin la pou nou pale. M konnen si ke lè leta wè l pa ka fè anyen pou li, leta a rele frè David, leta a ba David 3 kòtèj sekirite. La ba fanmi m nenpòt 3 kòtèj tou sekirite, epi mwen menm m a pale nan pa pouvwa Bondye gen sou mwen an, epi mwen menm, epi mwen menm, gè a sispann. A. M pa vini pou m reponn kòmantè. Men si m te vin la, m te reponn kòmantè, m ap ba w manti gè a t ap tou fon sèl ti kanpe byen rapid. Nou t ap tande gè sa demen maten, nou pa t ap ka wè l. Nou t ap tande l, nou pa t ap janm ka wè l. Men sèlman, sèl sa m te ka di nou, priye pou mwen. Priye pou mwen. E Bondye pa ban m pouvwa m fè sa. Bondye pa ban m pouvwa non, paske m nan moman konsekrasyon, tout plan yo m te gentan bay yo. M te gentan bay tout plan yo, e si yo t al repase, si yo t al repase, yo t ap, yo t ap wè tout sa yo gen pou yo fè. Hein, m konnen menm. Si Letènèl ta ban m yon minit pou m pale de sa, pou m ta di de bagay, e l poko janm ban mwen. Letènèl pa ban m minit pou m pale de li. Men si Bondye ta ban m yon sèl grenn minit, yon sèl grenn minit, m konn gè sa t ap tou sispann plat. E gon bann konplo k ap fèt tou sou lavi m, men tout konplo sa yo ala yo tonbe deja, yo mouri deja. Senyè, m di w mèsi, Bondye, pou tout moun ki te anba live lan, ki t ap swiv avèk anpil atansyon. E nou priye, Senyè, pou yo toujou la. Eskize m, fanatik mwen yo, nou konnen mwen nan moman konsekrasyon, men e Kris la te mande m menm pou m te fè yon kout priyè pou Ayiti nan lè sa la, e pou Letènèl te fon, pou l te fon ti manyen. Paske nou konnen mwen menm, e Letènèl, mwen m gen kontak dirèk dirèk a Letènèl. Kontak dirèk dirèk m gen avèk Bondye. Senyè, m di w mèsi dèske w te itilize m aswè a. M pa priye w non, antanke moun ki bon e ki merit, men m priye nan non Pitit sa ki te vin mouri pou ou sou le bwa di Kalvè. Amèn. Bondye beni nou. M ale. Babay. N a va kite yon kòmantè, so m ka reponn li anvan m dòmi. Men nou konnen deja nimewo telefòn mwen plis 52 962 207 13 35, baka pa ka rele m sou li, dyab pa ka rele m sou li, vòlè pa ka rele m sou li, men se ajan, se ajan de Letènèl ki pou rele m sou li. Si yon moun ki pa bon rele m sou li, pou w fè m mal konnen traka w ap ba tèt ou, paske Letènèl gentan pran kontwòl tout moun ki bezwen fè m mal yo nèt. Amèn.